Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. C'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu. La foi. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa, nou chak ki toujou branche avèk priyè sa a, ou menm ki toujou pataje avèk yon frè w, ki toujou, ebyen, mete like pa w lan pou fè priyè sa a kapab touche lemond antye. Ebyen, nou salye w maten an, ke Bondye beni w an abondan. Se pa like lan ke w pral mete a ki pral beni w, se pa abòne w ke w pral abòne a ki pral beni w. Ou deja yon pèp ki beni deja, enben, pa la gras de Dye. Enben, se pou, enben, se la ke maten an n ap fè priyè pa la fwa. Enben, priyè pa la fwa, enben, se la ke, enben, nou kapab sove. Enben, se pa le mwayen de la fwa. Enben, sa pa vini de nou menm, li vini de Dye. Se yon don ke Bondye ba nou lòske nou gen lafwa pou nou lapriyè. Tout sa ke n ap mande nan lapriyè a, n ap leve de bwa nou anlè, n ap di, Exalté soit l'Éternel, car il a fait du bien. Byen ke Letènèl fè sou lavi w la, li ba ou lafwa pou lapriyè, li ba ou lafwa pou pèsevere nan demand ou yo, nan sa ki ap parèt anfas ou kòm yon difikilte, nan sa ki parèt anfas ou kòm yon maladi, kòm yon pèsekisyon, kòm yon, enben, yon bagay k ap fè dlo sot nan je w. An nou pèsevere pa lafwa. Enben, n ap di ke si vous avez de la foi, pas plus grosse qu'un grain de moutarde, vous pourrez commander à cette montagne, déplace-toi d'ici jusqu'à là-bas, et elle le ferait. Si w mande montay la deplase, se pa lafwa, enben, l kapab deplase. Nou bezwen aji lafwa nou nan kèlkeswa sikonstans ke nou ye, nan kèlkeswa espas ke nou ye. Gen dè espas ou konn ye kretyen, ou konn santi ke, enben, kote w ye a, èske Bondye bliye w? Bondye pa bliye w. Enben, se sa ke li di w. C'est le don de Dieu qui est la foi, qui est la foi. La foi ne vient, enben, de l'homme. Li pa vini de lòm, men li sòti de Dieu. C'est un don. C'est un don. Enben, pou don sa manifeste entre vous, enben, ou bezwen priye. Lòske w ap priye, w ap wè gras Bondye va kouvri w, w ap wè benediksyon Bondye va kouvri w, w ap wè Bondye ap montre w chemen pou fè, w ap wè kote Bondye ap gide w pou pase. C'est par la foi. Cela ne vient pas de vous. Lafwa pa vini de ou menm. Se ou menm ki pral chache lafwa sa, enben, pa le moyen, enben, de la foi. Enben, se sa ke Bondye mande w. Enben, li di w chache lafwa. Lòske w chache lafwa kretyen, l ap etabli anndan w. Enben, pou l etabli anndan w, gen de bagay ke pou debarase w de peche nou yo. Peche nou yo konn rann nou pa ka sanntifye. Peche nou konn rann ke, enben, nou pa ka pirifye. Peche nou konn rann ke nou pa ka libere. Peche nou konn rann ke nou pa ka geri. Alelouya. Nou bezwen mache pa lafwa. Enben, Matye 17, vèsè 20 an, li di, ce n'est pas la quantité de la foi. E pa kantite fwa w ki pral rann ou sove, men se la kalite. Bondye pral gade ki kalite fwa ke w genyen, enben, ki kalite, enben, pwisans ke fwa w genyen, ki kalite, enben, pouvwa, enben, ki anndan fwa w pou avanse nan levanjil. Enben, se la ke ou pral sove. Enben, nou bezwen mache tou sove. Enben, gen moun, enben, gen relijyon ki pa vle tande sa pou nou mache tou sove. Nou bezwen mache tou sove. Lòske nou mache tou sove, mes bien-aimés dans le Seigneur, enben, nou pa pè anyen, nou pa pè traka, nou pa pè boulvès, nou pa pè sa ki parèt anfas nou yo, paske nou mache pa lafwa. Tout sa ke nou mande, e sa pawòl la di wi. Si vous avez de la foi, pas plus grosse qu'un grain de moutarde, qu'un grain de moutarde, vous pourriez commander à cette montagne, déplace-toi d'ici jis laba. W ap mande montay la deplase, l ap deplase. Alelouya. Ou bezwen montay la deplase, l ap deplase. E sa fè pawòl la di, rien ne vous serait impossible à Dieu. A ou menm osi, avèk ou menm osi kretyen k ap loure Letènèl, pa gen anyen ki enposib a ou menm, paske w ap mache pa lafwa. Amèn, alelouya. Enben, si nou gade Matye 7, vèsè 17 lan, vèsè 7 e 8 lan, enben, li di, tout sa ke w ap mande, enben, Bondye va ba ou l. W ap frape pòt la, enben, l va louvri l. Tout sa ke w mande, w ap resevwa l pa lafwa. Pa lafwa, kretyen, se pou nou mache. Maten an, w ap fè priyè sa a. Fè priyè sa a. Tout sa ki ta rann ou manke lafwa nan demann ou yo, nou pral pèsiste. An nou pèsiste nan priyè nou an. Gen priyè w ap fè, ou bezwen pèsiste, kretyen. Ou bezwen pèsiste. Ou bezwen pèsiste. Paske nou bezwen mache pa lafwa. Menm jan Abrayam avèk Sara, li te pèsiste nan pye Letènèl dèzame, li bezwen yon pitit. Paske yo fin aje, byenn yo, anben, ap rete pou etranje. Anben, Letènèl te di, anben, gade tout etwal yo. Anben, si w kapab kontwole tout etwal, anben, ki nan syèl la, anben, ou kapab kontwole pouvwa Bondye. Pouvwa Bondye è gran, kretyen. Se pa lafwa. Se pa lafwa. Anben, lafwa ke nou bezwen genyen an, anben, se pa kantite de fwa, men se la kalite. Lòske fwa sa a, anben, nou pa bezwen gen kantite anpil, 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 anben, nou bezwen gen kalite. Kalite, se sa l mande. Men se la kalite de fwa ki kapab sove w, ki kapab rann ou sòti nan eprèv ke w ye a, nan tantasyon ke w ye a. Gen de bagay ki parèt sou lavi w, se yon eprèv, se yon tès ke Letènèl ap fè w. Èske w kapab sipòte? Èske w gen lafwa pou kenbe? Ou bezwen gen lafwa. An nou priye ansanm. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. C'est le don de Dieu. Dieu d'Israël, Dieu Alpha, l'Oméga, Dieu le commencement et la fin, nous humblement prosternés devant ta majesté par la foi. Enben, Seigneur, nous prosternons. Enben, c'est le don gratuit en vous. Enben, Seigneur. Enben, Seigneur, ou òdone nou, Seigneur. Pandan ke nou pwoche, Seigneur, ansanm pa lapriyè pou nou fè demann sa, lafwa, Seyè. Enben, Seigneur, nou bezwen akonpli, enben, des vœux, nou bezwen akonpli mirak ou sou lavi nou, pou nou mache pa lafwa. Paske ou di, Senyè, nan pawòl ou, enben, malè yo kapab vin sou wout nou, lòske nou se yon jis, lòske nou mache pa lafwa, enben, anyen pa kapab bloke delivrans nou. Enben, Senyè, pa lafwa maten an, nou deklare, Senyè, se pou ènmi yo aneyanti, se pou ènmi yo tonbe, se pou ènmi yo, Senyè, enben, pran kout lepe, Senyè, paske ou ba nou epe de levanjil, enben, pou nou mache pa lafwa. Ou ba nou lepe de levanjil, enben, pou nou pike ènmi yo, enben, Senyè, pou nou mache pa lafwa. Menm jan, Senyè, ou te bay David, Senyè, enben, fistibal, enben, pou Golyat te tonbe. Golyat, Senyè, ki te si wo, a pli wot otè, Senyè, enben, Senyè, ou te bay David, ti David, Senyè, enben, pou l atenn, enben, se pa lafwa, se pa lafwa. Menm jan, Senyè, David, Senyè, enben, te nan pak mouton an, enben, ou te rele David kòm wa. Se pa lafwa. Alelouya. Enben, maten an, Senyè, n ap priye pa lafwa. Ke priyè sa gen efikasite lakay ou. Ke ou toujou ba nou pawòl ou, Senyè. Enben, pou nou kapab ale vè lavan. Se pa lafwa. O non de Letènèl, aji lafwa nou. Pa kite n ebranle pou anyen. Pa kite n detounen, Senyè, fas nou vè ou menm. Malgre, Senyè, enben, doulè yo, malgre amèti yo, amèti nou yo, Senyè, enben, anpil, enben, Senyè, Ke kri nou yo rive nan zòrèy ou. Ke anyen pa ka bloke delivrans nou. Ke anyen, Senyè, pa ka bloke fwa nou, Senyè. Ke, Senyè, nou ouvri kè nou pou abite pa lafwa. Au nom de l'Éternel des armées, que toute gloire c'est pour vous. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit magnifié. Au nom de l'Éternel. Que pèp ou a soit béni maten an.